Kèk atitid pou nou genyen si yon moun nan antouraj nou ta fè maladi depresyon. Premye atitid lan se ankouraje moun nan pou li al wè yon espesyalis nan koze sante, oubyen tou kareman mennen moun nan al wè yon espesyalis nan koze sante. Tou depan de kote n ap viv la, si pa genyen yon doktè sikyat ak sikològ nan zòn nan, yon doktè jeneralis, yon enfimyè sipoze kapab ede nou pou nou konprann sa k ap pase an, pou nou idantifye sentòm yo e osi fè yon premye pa avèk moun nan. Lòt atitid, pa jije moun nan, ni trete l de moun ki fèb de karaktè, ki san kouraj, ki lach, ni eseye oubyen remonte moral li ak rezònman nou souvan konn fè yo tankou, lavi pa fini, genyen moun ki pi mal pase w, elatriye. Eksprime enkyetid nou anvè moun nan pou fason nou wè l, epi envite l si li vle pou li pale ansanm avèk nou sou sa ke li resanti. Men, sa mande anpil pasyans, tolerans ak yon bagay ki rele anpati ke nou dwe aprann devlope lakay nou. Anpati an se kapasite nou pou nou genyen pou nou aprann mete nou nan plas yon lòt moun ki ap viv yon sitiyasyon ki difisil san ke nou pa moun nan pou otan. Lòt atitid, pa fòse prezans nou si moun nan ta anvi rete yon kote pou kò li. Byen antandi, sa pa vle di pou nou abandone moun nan, pou nou pa voye je sou li pou nou wè kijan ke li ye de tanzantan. E sitou, si pa egzanp se yon moun ki deprime epi ki genyen sentòm ki ap panse a lanmò, ki ap panse a swiside tèt li, li vin ekstrèmeman enpòtan a se moman pou ke a chak fwa nou voye je nou pou nou gade kijan moun nan ye. A chak fwa pou nou voye je nou pou nou wè ki kote li ye, kisa l ap fè, èske li tou senpleman rete pou kò l kòmsi l ap eseye konprann sa ki ap pase l lan, oubyen èske li rete pou kò li, se jis chèche l ap chèche yon mwayen pou li mete an èv sa ke li ap panse, pa egzanp, si l ap panse pou li touye tèt li. Obsève atantivman langaj moun nan, kisa li ap di, epi osi ki konpòteman ke li genyen. Youn nan fason ki konn pèmèt nou detekte oubyen konprann sa k ap pase nan tèt yon moun ki deprime, si pa egzanp li gen ide pou li mete fen nan lavi li, se nan sa ke li ap di, se nan konpòteman ke li ap genyen. Si pa egzanp moun nan panse pou li mete fen nan lavi l, gen de moun ki pa renmen eksprime yo, gen de moun ki pa renmen di sa ke yo pral fè, men tou senpleman yo genyen de konpòteman ki montre w ke yo genyen tèl bagay ke yo pral fè. A se moman la, si nou remake moun nan genyen de konpòteman, pa egzanp, tout sa ki te enpòtan pou li, li pran yo swa li fè kado yo. Tout sa ki te chè pou li, swa li pa enterese a yo ankò. Epi an menm tan li gen dwa gon seri de pawòl ke li ap repete. Pa egzanp, lòt semèn ou p ap wè m ankò, oubyen oke, si m pa la, lavi ap pi fasil pou tout lòt moun, oubyen oke, se mwen menm ki pwoblèm nan, mwen p ap la ankò, oubyen se mwen menm ki te koz tèl sesi, kòm m pa la ankò tout moun ap trè byen, eksetera, eksetera. Se yon ansanm de pawòl epi osi de konpòteman ki kapab pèmèt ou di tèt ou, petèt moun sa a li ap panse a tiye tèt li. Kisa pou m fè? Pa gen ni de ni twa bagay pou fè, se pa janm kite moun nan pou kont li. Pa janm pran sa pou jwèt tou lòske yon moun ki deprime li di li anvi touye tèt li. Se pa yon moun ki ap fè foulay, se pa yon moun ki ap fè menas, ni tou se pa yon moun ki ap fè chantaj. Kisa yon moun ki fè depresyon kapab kòmanse fè pou li ede tèt li? Oubyen, si w ap viv ak yon depresyon, kisa w kapab fè pou w ede pwòp tèt pa w? Premye bagay lan, dantoulèka, se toujou al jwenn yon pwofesyonèl de sante mantal ki kapab fè yon dyagnostik e answit ki kapab petèt preskri w medikaman pou w pran, e si se posib, pwopoze w pou fè yon psikoterapi. Men, apati de sa, sitou yon moun ki ap viv avèk depresyon kwonik, oubyen menm si se pa yon depresyon kwonik, si yon moun ap viv avèk depresyon, petèt yon depresyon grav, epi li rann kont ke se deprime li deprime, li rann kont ke se maladi depresyon ke li fè, epi osi si li al fè yon konsiltasyon, li gen yon dyagnostik de sa, kisa l kapab fè? Kòman l ka kòmanse ede pwòp tèt pa l? Premye bagay, aksepte emosyon ki ap travèse w yo. Emosyon negatif, tristès konn difisil pou sipòte. E sètèn fwa, yo fè trè mal vrèman. Dezyèmman, eseye dòmi nan yon ritm ki regilye. Si genyen dè objè, si genyen lòt bagay ki anpeche w dòmi, si pa egzanp se yon telefòn, oubyen kote w ye an gen twòp limyè, oubyen genyen bwi, oubyen gen yon lòt eleman kèlkonk ki anpeche somèy lan vini, eseye mete w nan kondisyon kèlkonk pou kapab twouve yon ritm regilye pou kapab dòmi. Si w santi w kapab, si w pa santi twò gwo doulè, eseye fè ti sòti tankou nan moman lòske solèy lan ap leve. Sa ka mande pa egzanp ou eseye fè 5 minit, 10 minit, 15 minit fè ap mache, oubyen chita yon kote ke w kapab pran gran lè pou respire, epi limyè solèy lan kapab pase sou kò ou, kapab pase kote ke w chita a. E aprann konnen siy ki deklannche maladi depresyon lakay ou. Tout moun ki fè maladi depresyon gen yon seri de eleman ki deklannche depresyon an. Se tankou se yon alam ki anonse ke senptom yo pral manifeste. Senptom yo ap manifeste. Pafwa, siy sila yo se nan fason ke nou panse, pafwa tou se nan sa ke nou resanti. Sa vle di, kapab tou senpleman genyen yon anvayisman de emosyon ki negatif yo. Pran Itilize yon egzèsis ki senp ki rele mindfulness. An kreyòl, nou ta kapab di se yon metòd degzèsis pou yon moun relakse kò ou. Se yon egzèsis de relaksasyon. Se yonn nan metòd yo, se yonn nan teknik yo si nou vle, ki tou senpleman konsiste pou respire epi pou ekspire lè ke ou antre nan poumon w lan. Dabò, ou kapab pran yonn ou de segonn, ou respire pa nen ou, pa le nez, ou ranpli poumon ou avèk de lè, epi aprè ou fè yon ti kenbe l pou yonn ou de segonn, epi ou ouvè bouch ou, ou ekspire pa labouch. Poukisa egzèsis sila enpòtan e kòman egzèsis sila kapab ede w, se ke egzèsis sila kapab kòmanse ede w pran konsyans de sa ke w resanti. Pran konsyans de emosyon w, pran konsyans de sa ki ap pase nan panse w, epi konprann ki enpak ke yo genyen sou konpòteman w. Konprann ki enpak yo genyen sou fason ke ou konn fonksyone, eksetera. Nan yon lòt videyo ki pi long, ma va pwopoze nou, de manyè pratik, kòman nou kapab itilize mindfulness pou nou aprann pran kontwòl emosyon nou, kontwòl sa ki ap pase nan panse nou, epi osi konprann kijan de aspè sila yo enpakte sou konpòteman lakay nou. A di pandan kriz depresif lan, li mande pou w evite rantre nan twòp aktivite ki ka mande w pran gwo desizyon oubyen gwo angajman. Gen anpil lòt ti aksyon pou ede w jere kò w, emosyon w, panse w, epi devlope mekanis pou konn kijan depresyon lakay ou manifeste, ki lye avèk stil de vi w, fason ke w ap viv. Si w konsyan ou fè depresyon, ki se yon maladi nòmal tankou tout lòt maladi, ki se yonn nan maladi ki pi kouran nan maladi mantal yo, ebyen ou menm deja ou kapab kòmanse avèk yon ijyèn de vi ki plizoumwen amelyore, kòmanse ede tèt ou. Sa a konsiste, yonn nan pwen ke m te mansyone deja yo, eseye gen yon somèy ki regilye, eseye manje yon bagay ki pa two lou men ki fè w santi w byen lòske ou manje li, epi osi an tèm de angajman emosyonèl, angajman pozitif, angajman relasyonèl.